Hey fanmi mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Non mwen se Elda, se mwen ki mèt chanèl sa. Anvan m kòmanse, m ap di mèsi anpil avèk ou menm ki like, ki abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil, mwen vrèman apresye sa. Videyo sa tèlman tris e ke ou menm ki pral gade videyo sa, mwen swete ou gade videyo sa jiska lafen. Petèt gen yon moun ki ap sibi nan sans sa, oubyen epi tou ou menm ki manman an ki ap viv pou kont ou avèk pitit ou, mwen swete ou gade videyo sa, e ke ou menm ki yon papa tou, mwen swete ou gade videyo, ou menm ki jèn fi, jèn gason, mwen swete ou gade videyo sa, paske li vrèman enpòtan. Jodi a la mwen vin avèk yon story, se yon videyo ke mwen te wè sou YouTube lan. Se yon timoun 12 an ke yon mesye, yon granmoun, yon mesye ansent li, yon mesye arive ansent li. So, sa ki te tris, tris nan videyo an, se ke, like, se yon bagay ki vrèman terib, li vrèman terib pou m byen di w. Tris anpil pou m wè ke yon bagay konsa pase yon timoun konsa, yon timoun ki gen 12 an. So, mwen prale bay opinyon pa mwen sou sa ki rive ti pitit lan. So, yeah, pou mwen menm, opinyon pa mwen, mwen pa kwè ti pitit sa, li pa konnen, li pa vrèman konnen sa k ap pase an. Nan videyo kote mwen t ap gade an, ti pitit lan t ap esplike ke kijan se nèg lan k ap okipe li, se nèg lan ki achte sandal pou li, bagay sa yo. So, sa vrèman tris nan yon sans. Peyi Dayiti, se kòmsi ta di ke gen anpil moun ki nan peyi an ki malad, like, pase m pa kwè ke yon moun ki fè yon bagay konsa, ou depase chen. Yon moun, se dèyè moun ki malad nan yon sans, pase m pa kwè yon moun ki ta gen bon sans li, ki ta arive ansent yon timoun. Lè m t ap gade videyo an, m wè ke Leta ayisyen, m wè ke moun ki t ap filme oubyen jounalis ki t ap filme ti dam nan. So, yo te arive fè vizaj timoun nan parèt. So, sa vrèman tris nan yon sans. Se sèl peyi Dayiti pou wè zak malonèt sa yo nan yon sans. Moun yo pa t jamè sipoze moutre vizaj timoun nan, yo pa t sipoze fè sa. Epi tou, yon lè m t ap gade yon videyo, yon ti dam ki gen 23 zan konsa, so mwen pa sonje sa ke li te fè, e ke yo te bouche vizaj li. So, m pa ka konprann ki diferans ki gen ant 23 zan avèk yon timoun 12 zan, ke yon bagay konsa rive li, epi tou pou nou kanpe, pou nou bouche vizaj 23 zan, epi tou timoun sa, like, pou nou kite vizaj li pou tout moun ap wè li, sa vrèman tris. So, yeah, ti pitit lan avèk mesye an, so, ti pitit la, l ap esplike, ti pitit la ap esplike kijan ke nèg sa, endividi sa, like, te arive kouche li, ke li te fè li pwomès, so, li te renmen avèk li. So, pou mwen menm, ti pitit lan, nan yon sans, li pa vrèman konnen sa l ap fè an. Se kòmsi m ta di ke se yon bagay ke moun y ap fòse li, mesye t ap fòse li pou li te fè. So, se sa ke mwen panse. So, sa vrèman tris. So, sa ki pase, like, sa ki pase. So, manman timoun nan pa la. So, paran ayisyen, ayisyèn yo, so, sa rive anpil fwa, sa rive anpil, anpil, anpil fwa, ke lè paran soti, paran soti, li kite timoun sa avèk yon fanmi, oubyen yon kouzin, oubyen bagay sa yo kèlkonk. So, ti pitit lan, li pa viv avèk manman li. So, manman li ap viv Sendomeng, epi tou papa li ap viv yon lòt kote. So, timoun nan, li pa menm sonje ki dat ke li fèt. So, like, nan videyo an ke li t ap pale, li di konsa ke li gen 12 an, but e sa ke li di, but li pa vrèman konnen ki dat ke li fèt. So, sa vrèman tris nan yon sans pou yon timoun 12 an, pou li tonbe ansent pou pou yon nèg konsa, yon nèg 44 oubyen 45 an, jan laj ke li genyen an. So sa vrèman tris. So sa ke mwen ka di paran ayisyen yo, so lè nou ap fè pitit, si nou pa ka fè pitit, oblije pa fè pitit. Paske lè w ap leve timoun, se sitou tifi ankò, se ou menm ki pou leve pitit ou. Ou pa sipoze ap kite pitit ou la, kite pitit ou la. No, sa pa fè sans. Ta renmen konnen kisa ke yo pral fè avèk timoun sa, kisa yo pral fè avèk ti pitit lan, ki kote l pral ye, ki kote l pral ye. Paske manman li pa la, m pa janm tande pale de sa. So, manman li pa viv Ayiti, so papa li, papa li pa la, li pa rekonèt papa li, pou m ta byen di w, paske papa li pa viv, papa li pa Pòtoprens. So, m ta renmen konnen ki kote ke yo lage timoun sa, e ke endividi sa, moun sa ki te koz zak malonèt sa, m ta renmen konnen kisa ke yo fè avèk li, paske m te tande ke yo t ap mete li nan prizon, so m pa konnen. So, yeah, so, plis sousye de pitit nou, paske se nou menm ki manman li, se nou menm ki fè pitit lan. So, si nou pa t kapab, pito nou pa t fè li. So, pa kite pitit nou avèk kenpòt moun konsa. Moun sa ka montre w ke li, like, li sousye de pitit lan, ke li ap voye zye sou timoun nan, epi tou se manti, moun sa jis ap benefisye yon bagay. Pa konnen kijan ke sa pral pase, sa pral pase, paske ti pitit lan trè, trè jèn, li trè jèn. Se yon timoun ki gen avni li, ki ta pou lekòl, bagay sa yo, kounya la ke ou wè ke yon moun konsa, yon moun, men m pran mesye a pou yon moun ki fòl. Se yon moun ki fò, fòl ke mesye a ye, paske m pa kwè ke yon moun ki gen bon sans li te ka aji konsa pou se ansent pou al ansent yon timoun ki gen 12 an. Wow, anpil moun k ap viv nan peyi an, like, yo gen pwoblèm mantal, yo pa gen bon tèt, yo pa gen bon sans, yo pa gen bon sans yo sou yo. So yes guys, se la ke mwen rete avèk videyo an. So m ap di w mèsi anpil avèk ou menm ki te gade videyo an. So mwen mande jistis pou ti pitit sa. So menm lè ke m konnen ke li p ap jwenn li. So peyi Dayiti se pa peyi kote moun jwenn jistis yo. Moun ki gen lajan, kit ou gen lajan, kit ou pa gen lajan, ou p ap jwenn jistis ou. So se sa ke mwen mande, like, m ta renmen konnen kisa ki rive ti pitit lan. So se sa ke mwen ta renmen konnen, sa ki pase, èske li anfòm, èske tout bagay ap mache anfòm pou li, èske gon moun ki la ki pou kanpe avèk li. So se sa ke mwen ta renmen konnen. So yeah, so m ap di mèsi anpil avèk ou menm ki te gade videyo sa, and pa bliye abòne avèk chanèl la, ok?